Bonjou oubyen bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E se konsa menm e kote nou, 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 kote nou. E Izo kase met nan men Krisla pou rizyèz. Izo kase met nan men Krisla. Ok. M ap salye tout moun ki pral tande voice sa. Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou, kote nou. Vin tande, vin tande, vin tande. Vin tande. Men gen kèk ti koreksyon m pral pote tou wi. Si nou konn kòman m ye deja mwen menm, nou konnen, nou konn djòl mwen laj mwen menm. M pral met nan men, m pral met nan men Izo tou wi, men si l pa rizyèz, si l pa rizyèz li pral konn sa m ap di an. Talè, nou pral tande. Nou pral tande. E na eskize m pou mo k pral repete yo. Pèp la, na eskize m pou mo k pral repete yo. Paske gen yon ti grapyay ki fon deklarasyon, semèn pase l te pale, m pa t okipe l, m gentan wè tout moun gentan vin dekouvri misye paske je misye chèch anpil, yon ti chen nan Fontamara k rele Krisla. Misye ap mache kanpe kamyon moun nan Fontamara. Li gon vòlè kamyon moun, antre anndan Fontamara ansanm avè yo. Li gon pakèt nèg nan lari Fontamara k ap mache pran kòb lè yon machin k ap pase. Al bò lari a la, n ap jwenn tout nèg misye yo kanpe nan Fontamara. Kiyès k ap dirije Fontamara? Izo t nan Fontamara, Manno t nan Fontamara, Ti Lapli, Bougòy, nèg sa yo t nan Fontamara. Men m twouve, m twouve je w chach anpil menm. Pou w ap di w gen 23 zan, w ap goumen kont vòlè. On evade w ye, si gen moun ki pran w pou bon moun, lè yo t arete w la, di m poukisa yo t arete w? Yo t arete w paske w t ap bay moun levanjil? Ti vòlè. Ti vòlè an kachèt. Ou sanble yon ti, ou sanble yon nèg lè w te piti, ou te konn ap pran kòb anba tapi, anba tapi kay manman w. Hein? Ap, epi plede. Yo te mèt tou a baton, m gentan santi ou t ap plede. Paske je w chèch anpil menm. Kiyès ki nan Fontamara k ap vòlè bagay moun yo la? Ok, tout moun nan twazyèm nan te konn Vicky. Poukisa Vicky t ap goumen? Vicky t ap goumen kont vòlè, kont vòlè nan twazyèm nan. Lè sa Vicky ta minis ta bagay sa yo. Lè alepòk ou t ap fè zak, Gravin t ap fè zak. Lè sa Vicky t ap tiye, li t ap tiye nèg Gran Ravin, Vicky t ap tiye nèg Tibwa. Poukisa Vicky t ap tiye nèg yo? E pa pou vòlè bagay moun? Ok, Vicky vin konvèti, Vicky al bay levanjil nan Tibwa, èske w pa touye l? Lè w fin touye l, Gran Ravin pa mande w tèt la, èske w pa tou voye tèt Vicky bay Gran Ravin? Poukisa w te voye tèt Vicky bay Gran Ravin? E pa pou e? Poukisa w te voye tèt Vicky bay nèg Gran Ravin? Lè a Vicky t ap goumen kont nou pou vòlè, pou vòlè bagay moun. E dènyèman la ok, pandan yon pouvwa, ok ou gen pouvwa k ap sipòte w, pouvwa dèyè chanje w yo pa ka chanje w paske sa twop sa. Izo ap denonse misye, Izo lage nan denonsyasyon an wi. Ou gen moun nan leta ok k ap sipòte w. Izo lage rèd nan denonse. Ou toujou ret mimi. Wè, ou toujou ret mimi. Lè te nan lame ti manchèt, nou t ap touye moun. Ou sonje yon masak nou te fè? Lame ti manchèt sa l te ye, yon baz pastè l te ye, te konn bay moun yo t ap vòlè nan vil la. Lè a Gravin e kont vòlè l t ap goumen wi. La e vre, l ap byen pase. Gravin t ap goumen kont vòlè, lè a Gravin t ap goumen kont ou pou vòlè, pou manyen bagay moun. Kounye a la lè w ap pale, yon moun ki pa konnen w, paske yo pral pran w pou moun serye. W ap pale, w ap pale ak gratèl parèy ou a, kote k ap fè emisyon an, pale ak gratèl parèy ou a. M tande w ap di 400 mawozo bay ranfò, 400 mawozo ap goumen, ap goumen kont ou Matisan. Ban m fè, ban m di w ti bagay grapyay. M pa gen okenn moun ki vin ban m ranfò nan Matisan, tande frè. Ou tande? Sou pwen sa a m pral pale avè nou talè. Sou pwen sa a m pral pale avè nou talè. Bagay sal tankou nou. Mwen m pa bezwen ranfò, m ta goumen ansanm avè nou. Moun pa ka goumen avè m, m pral bezwen ranfò. Sou pwen sa a m pral pale avè nou talè. Ban m ba w. Ou wè lè w bezwen ranfò? Ban m ba w lè w bezwen ranfò. Pou m ta bezwen ranfò pou ou, e sa di kòmsi w te fè yon pwa, bagay nan balans lan, oke. Bon, ou menm ansanm ak tout gragay, karavàn, k ap ba w ranfò, nou ansanm ak tout blende sa yo, k ap ba w ranfò a, nou pa fè pwa. M te mèt pran nou 10, nou 10 ti sa yo, m mete nan blendè m, nou pa ka ban m yon bon vè ji nan kwen an. Nou pa ka ban m yon vè ji. Pandan m ap prepare kanaval mwen, kanaval m ap soti pita, ti chen sal sou moun nan fè m vin pale lèd. Nan eskize m moun yo pou voice sa m fè a, yeah, paske pawòl yo, m gentan konnen pawòl yo. Wè l di w pandan l ap prepare kanaval la, kanaval li ap soti pita, misye soti l al nan kanaval wi timoun. Tout moun konnen w pa moun. Talè m pral rive sou sa avè nou tou. Ou met Pierre Richard devan nan lari a ansanm avèk Diego, Vòlè sal, ap kanpe machin nan Fontamara. Poukisa nèg yo kanpe machin? Sa pou yo fè machin yo kanpe yo a? Gad jan je misye chèch, ou wè misye menm. Rizyèz la, wè rizyèz sa yo, e nèg sa, e nèg sa kap fè pale mafya mal la wi. Nèg a zam mal. Ou gon zam ilegal nan men w deja, epi je w chèch, ou gen doub pwoblèm wi. Ou pa wè menm pou bagay yo te gen, m di mwen k fè l. An pandan m gen zam nan men m, oke zam mwen ilegal, pou je m chèch ankò, la m gen doub pwoblèm wi. Ti limena, nou konnen tande ti limena, ti limena poze tande, poze m konn dosye w, e lòt, e moun ki pa konnen w k ap pran pou moun. Moun sal parèy ou k ap pran pou moun. Kamyon ap kanpe nan Fontamara, poukisa kanpe yo? Hein? Chak machin ki pase nan Matisan, ki pase nan zòn anlè a, nèg yo ap fouye yo. Èske e nèg Gravin ki la? Èske e nèg Vilaj ki la? Gad jan je misye chèch. Vicky t ap goumen kont ou pou vòlè bagay moun. Wè, Vicky t ap goumen kont ou pou vòlè bagay moun. Èske w pa tiye Vicky ou voye tèt lan bay Gravin? Kijan Gravin te fè alye w alepòk pou ap voye tèt moun bay Gravin? Pou tiye yon moun pou voye tèt la bay Gravin? Alepòk Gravin t ap fè zak tou. Poukisa w te voye tèt la bay Gravin? Wi, si w ap goumen kont vòlè, poukisa w tiye yon moun ou voye tèt la bay Gravin? Moun sal. Ou wè nou menm, kòmè lach ou ye. Ann fini a domèn bandi a non, domèn kòmsi nèg a zam ilegal la. An nou tout pran lari a, n mande moun yo, yeah, nou mande moun yo kòmsi pou moun yo fon poze lakay yo, pou n pran lari a non, pou n rezoud pwoblèm nou. Paske m santi fò m ta wè anfas mwen an la, pou m ap wè, pou m ap tire kout bal, lè m fin tire kout bal pou m li kwaze a lòt pou m fè w kite je chèch. Ti limena. W ap pale a moun sal parèy ou a k ap ranse, ki pa renmen Ayiti menm, pale a moun sal parèy ou a. Ou tande? Ti gagay tankou m ta bezwen ranfò pou m ta goumen a sa yo. Misye ekri m, misye di m tande w pral kase. M ap rive sou wi sou. Ou p ap sou gouvènman. L ap swiv wi. Ou p ap gen aksè a cha. L ap swiv wi. E cha fòs ou. Depi m mèt plonje sou ou, e cha w rele pou yo vin ba w ranfò. E pa blag, e pa blag, sa e pa blag. Lè Gravin t ap goumen kont nou, se yon masak nou te fè. M ap rive sou wi, sou m sou pral lè te ti manchèt. Sonje, ou te nan prizon. On vye evade w ye. Di m poukisa w te nan prizon non. Wè misye. An m poze la. An m poze la. Moun yo eskize m moun yo. Moun sal. Ti grapyay. Ap pran pòz, ap pran pòz bon moun ou. Moun a kè. Ou gad figi misye menm. Tande w pral kase met nan vye m. Tande w pral kase met nan vye m. Tande w pral kase met nan vye m. Misye di l tande m pral kase met nan men l. Tire kout bal, lè m fin tire kout bal pou l kwaze a lòt pou m fè w kite je chèch. Ti limena. W ap pale a moun sal parèy ou a k ap ranse, ki pa renmen Ayiti menm, pale a moun sal parèy ou a. Ou tande? Ti gratèl tankou m ta bezwen ranfò pou m ta goumen a sa yo. Di, on jou ou p ap sou gouvènman. Ou p ap gen aksè a cha. E cha fòs ou, depi m mèt plonje sou ou, e cha w rele pou yo vin ba w ranfò. Bann grapyay. Lè Gravin t ap goumen kont nou, sonje masak nou te fè? Lè lame, lè w te nan lame ti manchèt? Sonje, ou te nan prizon. On vye evade w ye. Di m poukisa w te nan prizon non. Wè misye, an m poze la. Ban m poze la, moun yo eskize m moun yo. Moun sal, ti grapyay, ap pran pòz, ap pran pòz bon moun ou. Moun a kè, oh gad figi misye menm. Yo. M di m pral kase met nan men Izo, Izo di m yo, mwen tande w pral kase met nan men m, la men. Fò w poze, poze papa, li voye mesaj pou mwen di m poze. Talè, mwen pral kase met nan men w Izo. Men pou ki rezon m pral kase met nan men w? E pati 400 mawozo a. 400 mawozo fè pati je pèp. La, pou kou moman la, ou pa je 9 ankò, ou se je pèp. Sa a m konnen l klè. Konprann? Pas 400 mawozo, 400 mawozo fè pati je pèp. E m gen prèv m kapab di w sa klè, depòte, depòte, tout lè depòte mouri an, nèg yo pwouve ke 400 mawozo, nèg Bèlè pwouve ke 400 mawozo ap goumen, ap goumen pou yo. Talè, nèg, talè, sa se nèg Bèlè, men, pou byen di w, 400 mawozo bay Bèlè ranfò plizyè fwa. Pou byen di w, m pa ko konn si nèg sa yo desann nan Vilay de Dye. Èske w byen konprann? Men, li fè pati de je pèp. Li p ap enposib pou l desann Vilay de Dye oudimwens pou l bay nèg yo ranfò. Li p ap enposib. Èske w byen konprann? Men yo bay nèg Bèlè ranfò deja. Ban m ba nou videyo sa a, sa se prèv kote ke nèg yo te, nèg Bèlè t ap fete, èske w byen konprann, aprè lanmò Depòte. Nou sonje Depòte? Depòte Kal Anri. Lè Kal Anri te fin mouri, tande nèg Bèlè yo. Nou tande? Ou tande? Yo di w depòte Kwadèboukè. Depòte Kwadèboukè k ap sot pran kòb labank, yo fizye l. Yo fè l tounen yon televizyon flat screen. Figi plat yo. Yo gaspiye depòte a kout bal. Èske w byen konprann? Sa a se la yo moutre w alyans 400 mawozo ansanm avèk nèg e Bèlè. Èske w byen konprann sa m di w lan? Alyans lan, li bèl e byen la. Èske w byen konprann? Alyans lan bèl e byen la. Nan moman an, nan moman an, mwen konnen klè ke Izo Vilay de Dye, Izo Vilay de Dye pa Jenèf. Li pa Jenèf. Ni Gran Ravin pa Jenèf. Nèg yo vin je pèp kounya. Pa bliye se 2 gwo òganizasyon kriminèl ke nou genyen nan moman. 2 gwo òganizasyon kriminèl sa yo, w ap jwenn se Jenèf on bò, je pèp on bò. Men se kowalisyon plizyè gwoup ki bay je pèp, se kowalisyon plizyè gwoup ame tou ki bay Jenèf. Èske w byen konprann? Jenèf la li menm, kiyès ou pral jwenn nan kowalisyon sa a? Ou pral jwenn se Babekyou, ou pral jwenn se Krisla, ou pral jwenn se Iska, ou pral jwenn se Nikanò, ou pral jwenn se, kòman patnè sa a rele, Matyas, ou pral jwenn se, kòman, e Matyas? Se te Matyas? Yeah. E li menm? E ou pral jwenn kiyès ankò? Ou pral jwenn chen an, chen an ki nan Laplèn, èske w byen konprann, ki te alye depòte tou, èske w byen konprann? Se nèg sa yo ki nan kowalisyon sa. Ou pral jwenn Ti Jinyò, Lasalin, èske w byen konprann? Ou pral jwenn tout nèg sa yo. Men, je pèp la li menm, kiyès ou pral jwenn ki nan kowalisyon je pèp la? Je pèp la ou pral jwenn se nèg Gabriyèl yo, èske w byen konprann, ki an tèt nan moman an, nan yon sans tankou se yo menm la pou le moman, se nèg sa yo la, m kapab di w, yo mete, e pa pou di w ki responsab non, men je pèp la, mouvman je pèp la, se yo ki vin a mouvman je pèp la, èske w konprann? Anndan Site Solèy, nèg yo fin fè G9, lè nèg yo fin fè G9, epi ou jwenn Gabriel menm ki pral fè kowalisyon sa ki se je pèp. Je pèp la se nèg Babekyou te mete deyò nan Pon Wouj, nan Riyèl dè Chan. Èske w byen konprann sa m di w lan? Tout zòn sa yo, bann nèg, kòman rele yo, w ap wè bann nèg patnè a, patnè sa, kòman patnè sa rele, patnè ki te ap danse, k pran bal, kòman misye te ye? Misye te nan aviyasyon. Gad kòman m bliye non towo sa menm. Ti Yvon. Èske w byen konprann? Tout Ti Yvon se kolòn. Èske w byen konprann? Se kolòn nèg yo, se kolòn Izo. Èske w byen konprann sa m di w lan? Se kolòn tout nèg sa yo. Sa vle di, Izo vin plis je pèp. Sa ka rive. Sa ka rive. Sa m konnen sa klè. Nèg Vilaj tèlman gen zam, nèg yo tèlman gen bal, yo pa mande ranfò. Sa ka rive. M pa di manti. Sa m p ap di l manti. Yo ka pa mande ranfò. Èske w byen konprann? Paske yo gen dwa poko bezwen ranfò. Men si yo bezwen ranfò, yo ka mande nèg sa yo ranfò. Sa se klè yo ka mande nèg 400 mawozo ranfò. Paske nèg 400 mawozo fè pati de je pèp. Èske w byen konprann? Sa vle di se la a, se la a mwen menm mwen di w m pral korije w la. Se la a m met koreksyon an pou ou an. Paske yo, m pa rete kwè ke sa ta nève w si nèg yo di ke nèg 400 mawozo vin ba w ranfò. Si nèg 400 mawozo vin ba w ranfò, se toujou kolòn li ye. Èske w byen konprann? Se menm kolòn ou. Konprann? Nèg yo kolòn ou vre monchè. Nèg yo kolòn ou monchè, Izo monchè. Nèg yo kolòn ou monchè. Si w pa rizyèz, si w pa rizyèz menm jan w ap rele patnè a rizyèz la menm. Èske w byen konprann sa m di w lan? Ou sipoze admèt sa tou wi. Èske w byen konprann? Ou sipoze admèt sa tou si w pa rizyèz. Konprann? Si w pa rizyèz menm jan avèk Krisla, konprann? Ou sipoze admèt sa tou. Gon nèg ki di si Izo se patnè m li ye. Tout nèg yo e patnè m wi menn. M pa gen pwoblèm a okenn nèg yo non, a okenn nan nèg yo non men. E pa m di w sa klè, tout nèg yo e patnè m yo ye. Nèg yo ka gen pwoblèm avè m men mwen m pa gen pwoblèm avè yo. Yo ka anvi tiye m, sa ka rive yon enfòmasyon vin jwenn mwen mwen m pataje l. Si m konn enfòmasyon an sansib, plizyè moun pral mouri nan yon blòk, an nèg yo pral fè yon masak, yon egzanp wi. M konn nèg yo pral fè yon masak, enfòmasyon rive vin jwenn mwen. Atò kounya ou panse m p ap met pèp la sou men l? Hein? M evite plizyè masak nèg yo pral fè konsa. Bon, nèg kòman rele yo, nèg dènyèman la, nèg karavàn wè misye pale yo, dènyèman nèg karavàn sa yo, bann nèg mik, konprann, bann nèg kòman rele yo, kòman patnè sa rele, a lèt fòm bliye non misye, yon polisye, Viking nan wi, kòman? A Ti Pitè Viking, èske w byen konprann? E w ap jwenn kiyès ankò? W ap jwenn patnè Team 60 lan, konprann, Jeneral 60, bann nèg sa yo menm, ki fè kou a, lè l pale w de nèg Kafou yo, nèg k ap bay cha, bay sa yo, se de nèg sa yo l pale w. Èske w byen konprann? Lè Izo pale w de nèg sa yo, paske pifò nèg sa yo se polisye yo ye wi papa. Se polisye yo ye. Èske w byen konprann? Papa Mik Mik, konprann, w ap jwenn ki se responsab IDMO nan abitasyon Leklè ki toujou ap bay Krisla cha. Mwen m toujou ap di bagay sa yo la, men yo pa janm al konvoke misye. Papa Mik Mik, m bay foto misye, m bay non misye, èske w byen konprann? Enfòmasyon sa yo m bay yo deja. Men yo pa janm konvoke misye, yo pa janm di anyen. IGPNH la pa janm di anyen. Lè w wè l ap pale w de nèg k ap bay Krisla cha, se de nèg sa yo l ap pale w. Se de nèg sa yo, li pa pale w de lòt nèg. Se de Ti Pitè, se de Papa Mik Mik, prensipal la, youn nan prensipal la, paske se li ki responsab pou materyèl sa yo, materyèl tankou mete cha bagay sa yo nan lari. Epi ou pral jwenn patnè ki chante, kòman patnè sa rele? Kazo m kwè misye rele si m pa manti. Kazo, m kwè misye rele, yon polisye ki chante yon chèf pa yon jwèt, yon chèf pa yon jwèt. Èske nou wè patnè sa? Patnè sa tou, nan gè sa, li konn ap prete Krisla cha. Èske w byen konprann? Patnè sa wè k chante mizik. Yon chèf pa yon jwèt, se lè m rive sou ou, mwen wè yon chèf pa yon jwèt. Li fè chante sa m kwè avèk Kolonèl. Èske w byen konprann sa m di w lan? Tout nèg sa yo se nèg ki konn ap bay Krisla cha. Konprann? Bagay sa yo m toujou pale yo la. M pa pale yo la. Konprann? Kazo m kwè misye rele. Yeah man, m kwè konsa misye rele. Se fè yon mizik. Yon chèf pa yon jwèt. Depi wè l ap pale de nèg sa yo frè pa m. Konprann sa m di w lan? E depi wè l ap pale w, depi wè l ap pale w, depi wè l ap pale w de nèg k ap bay cha, e de nèg sa yo l ap pale w. Konprann? Sa vle di lè yo pale w de nèg Kafou yo, se nèg sa yo. Sa vle di nèg sa yo se alye Krisla yo ye vrèman vre. Konprann? Men si misye pa rizyèz, si Izo pa rizyèz, ou kapab di 400 mawozo se alye w. Konprann? 400 mawozo antre klè nan je pèp monchè. Bon 400 mawozo nan je pèp monchè, ou pa ka pè di l alye w monchè. Se alye w nèg yo vin ye kounya. Il fut un temps te alye nèg Jenèf yo. Te gon yon tan te konn ap ede nèg Jenèf yo goumen. Ou ede Babekyou goumen deja. Izo ede Babekyou goumen deja, Izo voye bal bay Babekyou, Izo voye bal avèk zam li bay Babekyou pou Babekyou goumen a nèg Bèlè. Wi, lè sa a Izo te fè pati de Jenèf, èske w byen konprann? Izo avèk nèg Ti Lapli yo, nèg Gran Ravin, yo ede nèg Bèlè goumen menn. Yo ede Bèlè goumen wi frè pa m. Yo ede, se yon bagay mele mele yo nèg yo ap fè nan game nan wi papa. Èske w byen konprann sa m di w lan? Se yon bagay mele mele yo. Se sa fè m rayi nèg yo nan fason yo menn. M toujou di sa menn. Yo menn. M rayi sa nèg yo ap fè a. Konprann? Pou m pi klè sou sa m ap di an menn. M rayi sa nèg yo ap fè a. Paske nèg yo gon seri de bagay y ap fè menn. Fò ta di bagay timoun piti.